Makis bèl, men Makis pa gen dash. But fanm sa piti, yo! Makis pa ka parèt nan pwent pye l pa. Ou ta lage youn nan men m, ou pran tout pou ou, monchè. Lage youn nan men m, monchè. Anfòm pase w piti pa gen piti. Gade. Ban m tenis an, ban m tenis an, m ba m vin de a men nan, m te ka jwe ban m nan, men. Yo man, w ap fè m vin la men. Fè vit monchè, m pa gen tan monchè, m pa sòti monchè. Antouka pa gen pwoblèm. Bon, ba Jesi. Ou wè fanm sa? Fanm sa gon dash piti shit bro. Mackenson, kote ti fanm ou te gen Hollywood la? Fanm sa gon dash menn, manzè anfòm menn. Sa, fanm sa pi anfòm pase Marcus wi. Konbyen fanm ou gen la Nelson? An sou kolo menn, Marcus pa ka parèt nan pyès fanm sa non papa. Se djòlè m t ap fè a pou ti pou ka wè gen anpil fanm men se pa vre cheri. Djòlè w t ap fè Mackenson. So w vle mwen menm manman egare, manman enbesil pou m kwè sa w di m nan. Pa vre? Mackenson, konbyen fanm ou genyen? Fanm sa gon dach Mackenson. Mackenson pa ka parèt la menm. Roody, Roody, ou pa bezwen, Roody, m ap vini pou w deyò, ou pa bezwen pè.